malgre tou, men Christie se yon trè bòn pèsòn. Se yon moun vrèman m apresye l anpil. Paske Maylen, menm si sa k te ka pase antre ou menm avèk yon moun, men li te fè yon byen nan vi w, li te fè yon byen pou ou. Fòk m silvouplè, li toujou ap di m silvouplè, silvouplè. M di Maylen, ou mèt voye ban mwen m ap pòs. Lè m wè l poko voye, m di Maylen voye pou mwen pou m pòs. Li di oh, m wè pa, m di non, voye, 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 fò voye pou mwen pou m pòs. Bon, se a felisite. Sa, paske, se pa paske kòmsi w ap fè yon biznis lan, epi pou m ta panse ke se bòs ou. E menm ke m ta bòs ou, m gon jan pou m pale avè w. Ok, m panse ke an Ayiti se mwen pi bon bòs, pa gon pi bon bòs ke Maëlle. Fòk ou ta travay ak Maëlle pou konn sa. So, bagay lan se len ede lòt, ou ede, ou ede, ou ede biznis mwen an, ou ede biznis mwen an grandi Fednaelle. Se mwen bezwen, ou bezwen, se paske nou oblije met ansanm pou pi devan. Se sa. M pa kache di w twò ta. Depi an novanm 2019. Wi. Li ekri m. Wi. E sa fè wè, tankou, bon, menm ke ou pa byen avèk demwazèl lan, ki se Christie, menm ke w wè, tankou li pa anbasadris biznis mwen ankò, e m p ap janm bliye sa. Se gras a li. Se gras a li. Paske lè l ekri, mwen di l, m di li pa di m tann dat, m voye mesaj pou Fednaelle, Fednaelle pa janm li mesaj lan. Li di m li pral fè Fednaelle li mesaj lan. Wi, wi. Tout swit, E pandan yon tounaj, Maïle, li di Fed, bon, Maïle Reine des cheveux di m li ekri w, m di kiyès ki Maïle? Li di m men tèl moun se non, li di al verifye mesaj ou. Vrèman m al verifye, m wè w ekri m. M di woy Christie li ekri m. Epi li di m, e vrèman li di m kisa w ap fè? M di bon m pral pale avè l. Li di ebyen pale avè l. Lè m, lè, lè, kòmsi m fin fè kontra avè w, m rele Christie, m di m, e m fè kontra avèk Maïle wi m pa konnen. But li di oh, ebyen, but se malgre, malgre tou, men Christie se yon trè bòn pèsòn. Se yon moun vrèman m apresye l anpil. Paske Maïle, menm si sa k te ka pase antre ou menm avèk yon moun, men li te fè yon byen nan vi w, li te fè yon byen pou ou. Fòk nou toujou konsidere Christie, paske Mwen te gen yon moman difisil m t ap travèse nan vi m, li se te sèl moun ki te kanpe avè m, ki te kanpe pou mwen. Li te plis ke yon fanmi, paske li menm li te chwazi ede m san ke li pa t konn sa l t ap jwenn an retou, but li te vrèman ede m. Se yon moun m ap toujou gen yon konsiderasyon pou Christie, e m ap di fanatik yo, but mwen pa nan zen avèk Christie, mwen pa nan diskisyon avèl, paske lè w nan zen avèk yon. Li menm, nan konbyen tan Fednaelle t ap reponn mesaj mwen? Non, m pa t ap janm wè l fasil. M pa t ap wè l fasil. M pa t ap wè l. Sensèman, m pa t ap wè l. M pa t ap wè l. Paske, ou wè lè w reponn mwen an, m santi se kè m ki ouvri. Ha! Tèlman m kontan. M kontan, m konprann, but anyway, se konsa lavi, li pa anbasadris biznis lan ankò, men a nenpòt moman li vle tounen anbasadris biznis lan, m ap tann li a de bwa. Well, e konsa, paske m pa kab nan gen pwoblèm ansanm avèk, kòmsi avèk moun ki t ap pwomote m, non, non, non. Non. So se konsa, e mezanmi fòk nou vrèman pridan avèk fo paj yo. Epi mon teknik ki pou fè nou detekte fo paj. Ok? Paj Fednaelle lan gen plis ke 250 konbyen mil moun sou li. So, menm ke nou te jwenn 50 fo paj Fednaelle, klike sou yo pou nou wè konbyen follower, konbyen moun k ap swiv li. Si nou wè l pa plis ke 250, 253, m kwè. Si l pa 253 ou 256, si l pa 253 ou 200, konbyen? Si l pa 253 mil ou 256 mil, konnen se yon fake paj. Se de menm pou Maï sou Instagram, depi ke nou pa wè l nan 23 mil, paske m prèske a 24 mil followers on Instagram, konnen se yon fake paj. Pou Facebook, depi nou wè paj Maï a pa gen plis ke 80 mil followers, konnen se pa paj Maï a. Konbyen w genyen sou Facebook, Fednaelle? Mwen gen 253 mil. Nan Facebook. Facebook. Oh, mwen gen 100 konbyen, wi. Mwen gen 100 konbyen mil moun k ap swiv mwen sou Facebook. 100 konbyen mil, ok. So, se la, mezanmi, si n al pran nan kou la, nan move kou, nou kite vòlè Facebook e entènèt yo manje kòb, sa se nou menm. Sa se nou menm. Yeah. So, ki lòt sijè n ap debat ankò? Mwen m dòmi pa nan je m non. E bwè m pral bwè la. E bwè m pral bwè. Bon, Maylie, se sa m ap toujou di, fòk nou toujou vin sipòte m nan Maylie, toujou vini, paske lè ou vini, imajine w si Maylie gen stock cheve an ki vini, fanatik mwen yo pa achte, fanatik pou Dana yo pa achte, but kiyès n ap voye achte yo? Se nou k pou achte yo. Se nou k pou achte yo, se nou menm ki pou ban m love lan. But perik yo vrèman bon, cheve yo vrèman bon e tout moun konnen sa. But si n ale sou paj Maylie an ki se Maylie Reine des Cheveux sou Instagram, n ap wè kalite kwafi ke Mitsou ap bay fanatik yo. But si w ap marye, tout bagay se vin nan Maylie, vin fè ti kò w bèl. Oh yes! E mwen di yo sa, toutotan ke, toutotan ke yo sipòte e Fednaelle avèk Widiana, se toutotan kontra a ap ogmante. Paske tande, lè yon moun anbasadris yon biznis, ki wòl li? Wòl li se pou l toujou motive kliyan yo vin achte nan biznis lan, mennen e kliyan, fè kliyan yo vin achte. So lè sa a, mèt biznis lan ap kontan. Ok? Mèt biznis lan ap kontan. Enben se de menm, tankou Fednaelle avèk Christie ke m kenbe. Ah, jan nou wè a la, nou panse ke m pa balanse yo, m balanse yo. Yes, epi m di, menm depi ke mwen genyen, mwen genyen yon anbasadris, m balanse w. M balanse w pou mwen, sa ban mwen pou mwa a. Paske mwen, m p ap chèche lòt bagay ke kliyan. Non sèlman medam yo ban m kliyan, yo ban m followers. Imajine w, a konbyen followers Fednaelle te gen? Paske kliyan, ou ka toujou plen followers sou Instagram, e poutan kliyan yo pa vini. Fòk moun yo vin nan studio a pou benyen tou. Egzakteman. Mwen, e sa fè ke, ou wè ou menm avèk e Widiana, mwen renmen nou. Ou wè tankou lè m ap di nou yon bagay kòmsi de biznis lan, nou toujou konprann mwen. Se sa yon pakèt, gen yon pakèt bann lòt anbasadris yo pa konprann. Yo pa konnen djòb yon anbasadris, se.